Gwoup Fwaye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi, n ap kontinye pale jodi a sou sakreman Lekaristi a. Nan diskou Jezi te fè sou pen vivan ki sòti nan syèl la, Papa a li menm ban nou an, li te di se li menm ki pen vivan an. Li te di sa nan Jan chapit 6 vèsè 35 a 36, li di pen vivan ki bay lavi a se mwen menm. Moun ki vin jwenn mwen p ap janm grangou. Moun ki kwè nan mwen p ap janm swaf. Men menm mwen pale nou, malgre nou wè mwen, nou pa kwè toujou. Jezi di, malgre moun yo wè l, malgre moun yo ap pale, malgre l di yo ke li se pen vivan ki sòti nan syèl la, yo wè l, yo pa kwè. Y ap tande Jezi, men yo pa kwè nan sa Jezi ap di a. Yo pa kwè ke Jezi se pen vivan. Paske nan Jezikri, kòm kretyen, lè nou di nou nan Jezikri, frè m ak sè m yo, fòk nou antre nan dimansyon pawòl Bondye a, nan dimansyon sa Jezi vle fè nou kwè a, nan dimansyon sa Jezi vle fè nou konnen an, nan dimansyon sa Jezi vle fè nou konprann nan. Si nou pa ka fè sa a pou kont nou, de tanzantan fòk nou lapriyè pou mande Bondye pou l ogmante nan nou lafwa, paske nou konnen lafwa se yon don gratwi ke Bondye bay. Menm lè ke nou konnen tou lafwa gen plizyè etap nan lavi yon moun, se de au fur et à mesure ke moun sa ap rive genyen lafwa, yon lafwa ki solid, yon lafwa ki chita tout bon nan Bondye. Men fòk nou menm nou fè efò pou lafwa sa grandi, e s on fason ke pou nou kapab, lè lafwa a grandi, nou kite Lespri Sen an aji nan nou, s on fason pou nou kapab dekouvri mistè Kris la, mistè pawòl Bondye a, mistè sa li vle aprann nou atravè sa l ap ban nou ansèyneman, l ap ban nou ansèyneman l ap pote pou nou. Mistè sa yo, yo pa toujou twò fasil pou moun tande yo, pou moun koute, pou moun konprann yo. Nou se sa k fè yo rele yo mistè, men lè nou revèti avèk Kris la, avèk Lespri Sen an, n ap rive kapab konprann. Jezi ap ansenye disip yo, lòt moun ki te la, li di yo konsa ke, mwen menm mwen se pen vivan ki bay lavi a, se mwen menm ki pen an menm. Jezi idantifye tèt li kòm pen an. Malgre moun yo t ap swiv Jezi, tankou nou sot di, men yo pa ka kwè nan sa Jezi ap di a. Kouman, e sa k fè, nan diskou pen vivan an, Jezi te gen anpil abandon. Te gen moun ki te rive menm abandone, ki te konn mache ak Jezi, ki pa mache avè l ankò, k ap di ke wi, men se pa Jezi la, pitit Mari ak Jozèf, ki lè l te pen vivan soti nan syèl la, sa k genyen espirityèlman moun yo pa grandi. E jiska ojoudwi, frè m ak sè m yo, nou jwenn menm tandans sa yo, moun yo manke grandi dan lafwa. Moun yo pa fè on jan pou yo konprann reyalite espirityèl la se kisa li ye. E se sa k fè a chak fwa w rive devan reyalite a, ou. pa fè apèl avèk Lespri Sen an, ou pa gen lafwa pou pèmèt ou konprann yon seri de bagay, w ap toujou tonbe nan menm sitiyasyon ke disip sa yo te ye, e gen moun ladan yo ki te menm rive abandone dèyè do Jezi pou kalite pawòl sa yo. Jezi te fè diferans ant lamàn nan pitit Izrayèl yo te konn manje ak li menm kòm pen ki soti nan syèl la. Aprè Jezi te fin fè yon mirak, li te bay anpil anpil moun manje, epi moun yo pa t lache l yo yon may. Yo te vin suiv li tout kote Jezi ale, paske moun yo depi lontan, yo te toujou bezwen yon moun ki pou ba yo manje. Yo te toujou, pèp sa a te toujou bezwen yon moun ki pou ba l manje. E lefètke l te toujou nan nesesite, li pa t jwenn manje, ebyen, lefètke Jezi ba yo manje, ebyen, sa te fè yo kole plis sou Jezi. Sa te fè kèlkeswa kote Jezi pase, epi yo te konn gen ladan yo ki te toujou al suiv Jezi, eksetera. Men Jezi pral di yo konsa, An verite, an verite, mwen di nou, nou p ap chèche m poutèt nou mirak nou wè, paske nou wè m ap geri malad, m ap bay, e pa pou sa n ap chèche m non. Nou ap chèche m paske nou manje e vant nou plen. Jezi di yo, Travay pou manje ki p ap kab gate. Li di yo, pa travay pou manje k ap gate, men pou manje k ap dire pou lavi ki p ap janm fini an. Jezi di yo sa nan Jan chapit 6, vèsè 26 a 27. Zanmi, oditè ak entènot, Jezi envite nou travay pou la nourriture qui ne périra pas, qui ne périt pas. E pou nouriti a ki nouriti ki p ap janm peri. Jezi di, e mache dèyè nouriti ki p ap janm peri a. Pa mache dèyè nouriti k ap peri. Gon pakèt moun jiska ojoudwi k ap sòti la al la, swa paske gen kèk avantaj, swa paske gen don k ap bay. Men li enpòtan tou pou rete nan ansèyneman Jezikri a, ki se ansèyneman ki kapab nouri ou, ki kapab fè w grandi. Li enpòtan pou rete, pou atache ak Jezi, paske li di lè w fin atache avè l, tout rès bagay yo se degi y ap ye. Se degi y ap ye. Pa mache dèyè nouriti k ap peri a, mache pito dèyè nouriti ki p ap peri a. Mache, se Jezi ki envite nou e pou nou pa mache dèyè avantaj, dèyè kote k ap ba nou manje sèlman. Epi, m konprann ke manje a enpòtan pou nou viv. Nou nan yon peyi ki difisil. Nou si kote y ap bay sa kòm avantaj, nou jwenn li, eksetera. Men sa pa sifi pou nou sèvi Bondye. Sa ki sifi, sa ki bon an, se ke se lè nou rete nan vrè pawòl Bondye a, nan sa Bondye ansenye nou an. Li bay kò li pou nou manje, san li pou nou bwè, pou nou nouri nanm nou avèk li. Zanmi oditè avèk entènot yo, ki fè nouriti ki p ap janm peri a, se li menm Bondye Jezi envite nou pou nou manje, pou nou mache dèyè l. Wi, zanmi oditè ak entènot, Jezi envite nou mache dèyè nouriti ki p ap janm fini an. Sispann mache dèyè Jezi pou bagay k ap pase. Sa vle di mache pito dèyè Jezi antank sa l ye pou nou nan lavi nou. Se te ribrik sa n te pote pou ou jounen jodi a. Kenbe fèm pa lage, n ap tounen pou yon lòt. Ale.